E n ap di bonswa a tout moun k ap swiv nou sou chanèl lan la. Jodi a nou pote yon nouvo bagay pou ou, kote ke nou pral montre w kòman w ka li mesaj moun efase sou WhatsApp deja. Pa egzanp, moun nan voye mesaj lan ba w, ou pa gentan li l, epi li efase l. Jodi a nou pote sa pou ou, pou w kapab li mesaj sa. Si w poko abòne a chèn sa, ou menm ki la a k ap swiv nou, tou fè l yon fwa. Jis klike sou abòne anba a la. E klike sou ti klòch lan pou tout dènye videyo yo kapab vin jwenn ou. N ap antre nan sijè a dirèkteman. E premye sa n ap fè, n ap pran telefòn nou, nou ale nan Play Store. Si se Android ke ou genyen, si se iPhone ke ou genyen, w ap prale nan App Store, w ap ekri What Delete Pro. N ap enstale aplikasyon an e n ap swiv tout sa yo ke li di nou an. La nou fin enstale aplikasyon an. Premyèman, n ap otorize aplikasyon an pou li tout notifikasyon ki ap monte sou telefòn. Nou ka wè jan li prezante. E se pa sèlman konvèsasyon yo ki efase a n ap ka wè. N ap wè imaj, videyo, n ap wè estati moun nan tou. E nou ka pataje yo san ke nou pa bezwen ale menm nan WhatsApp ankò. E n ap avanse, n ap antre nan chat, epi n ap wè dènye mesaj ke moun nan te ekri nou an. N ap gade, epi n ap wè mesaj ki li te voye a, plis mesaj kote li vin delete li an. E si n te renmen videyo sa a, pa neglije pataje l tout kote, fè l sikile pou nou. E kòm ankourajman, sa ke nou ka ba nou, se jis yon ti pous, yon like e yon comment. Pa neglije mande nou tout sa ke ou bezwen. Si ou ta renmen konnen yon bagay ke nou poko mete, ou ka jis ekri nou nan kòmantè e n ap pran swen pou nou li tout kòmantè yo e n ap reponn ou. E nan pwochen videyo, n ap fè sa ke ou mande nou an. Nou la pou sèvi w. A plis.